Mwen kwè youn nan doulè yon moun ka viv se lè l bezwen èd epi l remake prèske tout moun bò kote l ap poze lavi menm kesyon ak li. Se lè w ap pase yon kriz finansye w ap wè sa pi byen. Ou rele yon premye zanmi, li di w l ap eseye kenbe tèt li. Ou panse avèk yon fanmi, li menm tou li gen pwòp pwoblèm pa l. Epi piti piti ou rive konprann, se pa tout moun ki pa ta vle ede w. Gen moun ki ta byen renmen, men lavi deja mete yo ajenou. Se la mwen rive fè yon lòt refleksyon. Lè yon moun toujou gen mwayen, lè yon moun toujou vle ede, tout moun toujou sonje jenewozite l. Men lè kapasite l diminye, li fasil pou anpil moun bliye tout sa li te konn fè. Depi jou sa, mwen sispann viv sèlman pou jodi a. Mwen kòmanse prepare tèt mwen pou lè moman difisil yo. Paske, se pa lè tanpèt la rive pou aprann bati yon do kay, men pito se menm avan premye gout lapli a. Èske w panse se paske moun yo pa vle ede oubyen chak moun k ap viv deja ap mennen yon batay an silans ke pyès moun pa wè? Kite yon kòmantè pou m ka li opinyon pa w.